Bonjou, bonswa. Sa va depann de lè w ap gen pou tonbe sou videyo a. Videyo m pote pou ou jodi a, se videyo yon Ayisyen ki fèk antre nan peyi a, ki pa gen anpil tan, ki arive antre nan yon kay, tiye ni manman ni pitit, e lòt 2 timoun ki sove yo, se paske yo te gentan kouri, li pa t gentan sove yo. E nou ka imajine nou, mesye a poko menm gen papye, li di ke se wout Meksik la li te pran. M panse ke si w pran wout Meksik la, se paske ou te bezwen lavi miyò. Men, lè yo fè rechèch sou li, yo wè s on moun ki te gentan chanje non l depi Meksik, epi li antre isi, anvan sa, li gentan fè yon zak, li te gentan rale manch li sou moun deja, men li genlè pa t pran prizon, yo pa t gentan kenbe l, epi semèn pase a, li arive tiye ni madanm, ni pitit, ni mari. Mezanmi, sa pa bon. Nou pa ka kite peyi nou, nou al Meksik, osinon nou al Chili, epi pou nou wè se moun pou nou vin touye nan peyi a. E gen anpil moun k ap di, fòk misye pran prizon avi. E gen moun ki di tou, y ap ba l 40 an prizon. E anpil moun se sou lavi a yo vle paske yon moun ou pa sipoze ap tiye moun konsa. Epi li abiye an UPS tankou moun k ap vin depoze mèl pou ou lakay ou, osinon yon pakej, yon bagay ou te achte, epi se zak sa li vin fè. Ou fèk antre nan peyi a, li pa menm gen papye, e li t ap travay nan UPS, se mwa janvye a li kite, paske se te tanporè li te ye, pou moun nan t al chache lòt travay pou l fè, pou l wè se nan yon kay pou li antre, pou li al tiye moun. Nou konnen nou pa sipoze fè sa paske nou pa fè moun, nou pa sipoze tiye moun. Epi, misye genlè se yon lanp li genyen ki limen nan kò li paske ou pa ka pa gen UPS, ou pa fè UPS pou mete yon inifòm UPS sou ou, pou fè pòz ou fin fè yon delivrezon, epi se moun ou vin touye. E apre l fin fè zak la, li fè plizyè tan ap mache, ap kondi nan lari a. M gen enpresyon se tèt li l te bezwen tiye, men li pa t gentan tiye tèt li, lapolis mete men sou li. Mezanmi, bagay yo anpil, koze yo anpil. Imajine, ou kite Ayiti, ou vin nan peyi a pou yon lavi miyò, epi pou wè se nan vye zak sa ou ye. Anpil moun ap di, èske se mal yo fè l, poukisa se bagay sa l ap pede rale sou moun, fè moun menas, e jounen jodi a, li arive tiye anpil moun. Sa pa bon, li pa bon paske lapolis pral jere avè l, yo ka ba l avi prizon. E nou ka imajine nou kisa manman mesye sa ap andire nan moman, si se li ki te konn ap ede l, epi pou jounen jodi a pou nou tande li nan prizon paske li tiye anpil moun nan yon kay ki pa menm fè l anyen. Gen moun ki di poukisa se pa vòlè li te antre li te vòlè, poukisa se lavi moun yo li tiye. Paske pito at least ou te vòlè, yo ta di w ok, but pou al retire lavi plizyè moun, menm vòlè a pa bon paske ou jèn gason ou ka travay. Si se kèk mal ou te fè, mezanmi, mande Bondye padon paske ou pa ka jèn gason kounye a pou al fè rès vi w nan prizon paske ou tiye plizyè moun ki inosan ki pa menm fè w anyen. E timoun li pa tiye yo gèlè, se paske gèlè Bondye te pale nan kè l ki fè li kite ti lèzanj yo an vi. E sa pa premye fwa l ap fè bagay sa. Li fè bagay sa deja, li te rale manch li deja sou moun yo. E jounen jodi a, nou wè li arive tiye plizyè moun. Bagay la pa bon, li pa bon, li pa bon. Paske si ou soti Ayiti, ou soti Ayiti pou yon lavi miyò. Ou pa soti Ayiti pou rive isi pou vin ap retire lavi moun. E nou konnen gen anpil kote kounye a la, bagay yo tèt anba, espesyalman Indiana, mezanmi, bagay yo anpil. Ayisyen vin lage kò yo tankou nan gang, yo genlè panse se Ayiti yo ye, yo ka fè nenpòt sa vle, yo ka tiye nenpòt moun yo vle, men yo pa konnen, yo te mèt al nan ziltik, kou pou yo jwenn yo, y ap jwenn yo, li pa bon. Si nou antre nan peyi a, espesyalman, imajine w, ou sot fè menm 6 mwa or 3 mwa, m pa konnen konbyen tan moun yo konn fè nan wout la, epi pou arive jounen jodi a, ke w t al dèyè travay pou w fè, ou pa fè travay, ou pito ap mache rale zam sou moun, tiye moun, li pa bon, bagay la pa bon, fòk nou stop. Nou se Ayisyen, lè nou kite peyi nou, nou kite peyi nou pou afè pa bon, nou pa kite l pou nou vin fè zak nan peyi a. Espesyalman nou gen fanmi, nou gen lòt bagay, pa gen lòt moun ki t ap janm vle pou yon moun jis antre lakay ou konsa epi jis fiziye w, paske ou pa menm gen anyen avèk moun nan. Epi pou panse ke lavi w pral an pè, pou panse ke w ap jwenn yon vi miyò. Konsèy mwen pou nou, si nou soti nan peyi nou, konnen poukisa nou soti, eseye mache sou 13 nou pou nou pa pile 14 nou. Paske prizon isi pa dous e lè nou fè zak, whatever zak nou fè, y ap jwenn nou kanmenm. Mèsi a tout moun ki t ap tande videyo a e gade jiska lafen. Pa bliye pataje epi pou nou ka toujou jwenn tout aktyalite peyi a.